Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade ti video sa. Si se maten, m ap di w yon gran bonjou kòm toujou, mes amours. Si se aprèmidi, m ap di w yon gran bonswa. Mèsi avèk chak grenn zanmi m ki sipòte m. Mèsi avèk ou menm tou ki voye yon zanmi w vin sipòte m. So, mwen pa gen mo pou m di nou mèsi. Si nou ta wè ke mwen poko travay plis mes amours, m ap kreye tan pou m fè sa. Men m pase la pou m di nou yon gran mèsi paske nou sipòte m malgre tou. Mwen lage pwen nou ki te ankouraje m pote lòt ti videyo. So, m ap travay pou nou mes amours, se pou nou m ap travay e nou menm tou n ap sipòte m. Mwen gen yon lanmou ki ra pou nou mes amours. M pa konprann, mwen gen yon lanmou pou nou, pou chak grenn fans mwen yo. E toujou Toujou sipòte m, pran ti pasyans paske m ap travay pou nou, mwen renmen nou anpil. Mèsi, yon gran bizou, pa bliye banm yon like, yon kòmantè fè m konnen èske w asepte avèk sa m di an pou m ka travay plis.